Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen depi n tande vwa sa, li pa lòt ki antre lakay nou, se Zen Kreyòl Magazine ki ateri anndan lakay nou, ki vin pote yon ti enfòmasyon tou kout, yon enfòmasyon trè enpòtan pou nou. Sa ke nou gen pou n enfòme w jodi a, se de arestasyon 2 pitit prezidan, ansyen prezidan nou, Joseph Michel Martelly, ki jwenn arestasyon yo jodi a la nan peyi Lafrans. Nou pral pase videyo, nou pral bay enfòmasyon, men avan ke nou kontinye, n ap envite chak grenn moun k ap gen chans pou gade videyo sa pou yo pataje l, abòne avèk chanèl la. Ah, c'est les chanteurs de 40%, les... Oh, eh, il se passe quoi? Ils ont fait quoi? Ils sont en train de les arrêter là ou... Attends, attends. Mèsi a tout moun ki pran tan yo pou gade ti videyo sa. Pa bliye toujou pataje videyo yo, abòne avèk chanèl la, klike sou ti klòch lan pou nou kapab notifye de chak videyo ke Zen Kreyòl Magazine ap gen pou pote pou nou.